Yes, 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 kama nouye, kama nouye, se Dr. Pau, Dr. Madeline St. Germain, your luxury coach of ancient mysteries, amazing, amazing. Je di amizame nou pal pale de Hypoverse kap bay kat fwa la valeur, sa me di we oui, would lanse kat fwa la valeur, dok nou konon pa egare, pa perdi opotunite sa. Dok an nou gade pou nou we imagine ou rentre. Y, an, ou te genye 400 dola ou investil e pi li vin toune 1600 dola. Sa ve di sot nan 3 digit, li chavirel bo 4 digit. Se menm jan touge 3600 dola ou chavirel li toune 14400 dola. Me zami, pa perdi opotunite sa. Sonje ke se moun ki goume ak moun l'ajan, pa goume ak l'ajan. Dok Hyperverse, se yon nan kompanyi ke nou itilize pou nou fe l'ajan travay pou nou. Yes, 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 nan langjoui boss bilioner, se sa ke nou fe, kote ke nou gen plusieurs sources d'income, parce que l'habit parlait de 7 à 8 sources de revenus. Donc, boy, ici, si anon, c'est ça n'a préglé, parce que nous connaît que tout petit cal, il y a pas le fait gros cal. Yes, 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 pou nous capables de la liberté économique, pou nous capables de la temps qu'on a pou nous prier, pou nous viens de la liberté spirituelle, et puis de la liberté mentale, de la liberté émotionnelle, et puis de la liberté physique. Yes, yes, yes. So, dégagez, dégagez, ou parlez-vous d'eux. Donc, bon, montre-vous comment que, ou moun s'allie même dans la campagne, ok, ou capables pour le moment, na pending, il y a 40 ou 25 selman. Ou ka wè sa, wè? Pwosè ke sonje ke lè ou bay kob lan men mou mwen yo chanjil an etiyo epi yo bò koumye fwa la valeur. Pankou lontan lte 3 fwa kounen yo bò 4 fwa. Dok kounen yon mwen pralè nan asset an vant pou kapabwè, ok? Lemalè nan asset ou pralè wè koumye kob moun sa a genyen ke lpral chavire. Yes, yes, yes. La devan zyo naturel ou. An nou gade pou nou wè ou kapabwè li genyen 136 etiyo ke li kapab e chanje an, an, an nou gade koman nou pral fe sa. Ok, la li nan membership, la li nan membership, e pi koun ya la li nan WeBuy, paske WeWord yo li kapab transfer fome yo, lontan se te 58 yo, koun ya yo, yo te kon bo 3 fa la valer, koun ya yi 125. So, avek 125 lan, sa solman li yan pou fe ke li dako avek tema kondisyon yo, laksepte yo, e pi li komplete yo, E purchase lan. That's it. E pi an, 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 li mette nume woli pou se chak moun genyon e password pou ki sa pou se sa montre ke ou men mou met sekurite. Kouni am ka di check and order. Guess what? Mel getan chanje la devan zye nou. Yes, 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 595 et you. Sonje tout autant ke li an dan sistem nan li rete kom yon reward, paske son membership program, ok, kounye yon, e le ou prel kounye yon chavye yon ou wetire yon, koto wetire yon kounye yon pou al metel an sou market lan ki, sou, ki se rou, se le sa kounye yon vin transfere yon an e, e, e USDT. Yes, yes, yes. Men pou le mouman, se eti chou kougen. Donk, me zami, se ou potinite ekstrawardine, ou kapabouer kougen, mou ka kou di mbal go back. Ok, mou ka klike sou home. Ok. yes, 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 koun yon kapabwe moun sa gen 585, pwase mou fwesh pajan, li gen 585, e pi koun yon kapabwe ankon aset, an koun kapabwe kome krete, ok? Sonje ke chakrel 125, li kapabwe fel, yon bal 4 fwa la valeur. E pi, an, nan financial, li gen 64, et tu en côté clinique même il ca prendre mettre dehors mettre sous checking um, you know la voile sous où d'abord et puis après ça les changer l'USDT de USDT voile sous checking account les donc mes amis c'est si un bagage extraordinaire songez que pas arrêter de pas arrêter de yu, parce que tant ce du la bien puis de Dieu demain bon, si Dieu vous pas dit mon dieu qu'on pas pas c'est pas ou pas dit pas un monde qui ou parce que sous Chanel docteur Madeleine où je donne toutes les formations comment pour gain liberté économique ou Pwese ke gen pil nan nou nap kouri de l'ajan, tandi ke nou bliye pou ki sa nou vin sou la te. Ou pa vin sou la te pou kouri de l'ajan. De pou ke me vizyon, se gado gado wap wap wajon l'ajan. Pwese ke bon diyo di konsay ke, li fe provizyon pou vizyon ke l'bay. So degajo pou alinye avèk vizyon ke mon diyo ba ou. E vizyon ke mon diyo ba ou, se pa ou moun ki pral dou li, se souje nou pou jouni. E gen pil nan nou menm ten nou bagen pou nou souje, nou pasen toujwa kouri pou nan l'ponche. So de se fe degajo, investi l'ajan, son jem tou kom yon disclaimer, mwen tan financial advisor, mwen seman mwen tou sa, mwen men mwen fe, de fason pou mwen mwen pou kapap di, te goun moun ki te edo, pou pa di ki aise egois, pou se pa tout aise enki egois, mwen toujou montre nou koman pou nou men mwen pou nou fe l'anjan, pou se ke l'anjan souman yon noutilize chanjou, nou dwe gen opotunite pou nou fe l'anjan, pou se ke nou men mwen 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 moun koman pou nou redi pou l'anjan, koman moun fè de job pou l'anjan, koman pou nou konpren travay di, chanje, you know, Trade time for money. E mi konye li lè pou nkite l'ajan travay pou nou. E mi sa se yon nan fason ke nou men mi yon utilize nan lòk jou yon bòs pou nou men pou nkapap fè l'ajan travay. Yes, yes, yes. E pi touti kal yo pal fè gro kal. E se konsa konyo pal gè lò orjan pou fè sov yon fè sou la tè. Yes, yes, yes. Ankor, mi kon mon fè lè son sistem ki trè trè simple. Son jè kè ou kapab rentre selon pou yè tou. Ok? Nan nou gade pou nou wè, gen plouzyor pakèdj. Ou kompren? Gen yon katsan. gen yen 800, 800 yap ba ou 3200, gen 1200, la ba ou 4800, epi gen 3600, yap ba ou, et, et, uh, uh, um, you know, 4 fois la, 4 fois la valeur. Epi goun videyo pou achete lè koman lè tre simple. Ou ka wè la yo di lè pa evelébo, poske moun sa li bezen peye lè gen insufficient balance, so li dwe ale pou fè depozit lan. Donk moun goun lot videyo, ou ka bab ale nan e playlist, epi wap jen koman pou mèm pou, pou fèn akanto. Pas difficile du tout, mes amis, par été dehors. Yes, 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 parce que c'est du la vin pidu. Pour demain, si Dieu veut, pour pas faire bon Dieu au proche. Et puis, pour pas pou pa gagner avoir regret. Yes, yes, yes. Make sure que vous investissez comme vous pas pouvez pe pe pas perdre. Comme vous ne pouvez pas perdre le sommeil. Parce que vous investissez chaque minute, vous pouvez y a plein ou vous pouvez vous faire téléphone. parce que vous faire un sou biscuit. Vous comprenez ça, là que vous avez presque arrêté, que vous avez battu fort. Non, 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 non. Si c'est comme ça, pas investissez comme vous. Ok, e chak lo keme komou se finila fin naman pou gisa pa se gen inflasyon. Son pa ran nou kont son enmi envizib kap manje la jan. Ou kap a bwe la we, kat fwa we won. So degaj ou me zami pale te deyo, paske nou pa egale. E son jemde jou di ou, pa di ou pa egale, se montre pou montre ou pa egale. Paske gen pin ba egale, kandike se gwe egale, kou ba ou potinite ou gen tan gen tout ekskuse. E bie me zami... sou pa riske yon, ou pap ganyen. La sel chose, mwen djou, kompa yon pa kompa yon, mwen selman ba ou, informasyon yon, ou mèm fè djou dilijen sou, al fè ou chèche epi kouri aventure ou. Epi, lò, jè ka plake, yes, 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 nan dezyon naturel ou. Biz ami, se toujou an plezir, se dokte par dokte Madeline. Ansem, awesome, ansem, awesome, ansem. Awesome.